Men jodi an la, malgre yo twouve yo nan zòn Bwadòm, men se moun ki t ap viv nan zòn Gimbi. Jodi an la, Gimbi ki twouve l nan komin Piyon, ke anpil moun ka toujou pa tande pale de zòn sa. E mesye Baton, bonjou, bonswa yon dezyèm fwa, kòman sa ye pou eksplike nou enpe de ou epi pou ki rezon jounen jodi an la ou fin devan nou la? Se sa. Baton Difrène. Se ki? M soti Gibi. Ou soti Gibi? Wi. Pou ki rezon jounen jodi an la ou chwazi vin nan zòn Bwadòm la, m wè w akonpanye ak yon demwazèl ke m wè vant li gwo. Kounye a pitit la e pitit an li te mouri sou 9 an, nou vin jwenn li sou 13 ane. Pandan kounye a li lakay la non pa bon. Apre sa, apre sa menm lè n ap priye pou nou wè si nou ta jwenn yon ti èd kòk ta ede nou ake, paske nou pa bon, moman nou pa bon. Ok. Demwazèl sa, se pitit ou? Wi, pitit an. Se pitit ou, kisa l genyen menm? Bon, li te mouri sou 9 an, kounye a la, se yon zonbi li ye, menm si kretyen kon nou, men se yon zonbi li ye. Ok. Li te mouri sou 9 an. Men, ok, kòman nou te fè jwenn li? Kòman l te fè mouri? Èske l te malad? Èske l te fè yon bèl, yon bon pakou ak yon maladi? Li te rive mouri oubyen l te mouri briskeman konsa? Non, li te malad anpen non 15 jou li te malad. Ok. Kounye a pandan li te malad la, kounye a li vin arive mouri, li te Fontenn. Ok. Kounye a la, se moman, apre sa, li vin gen yon polis yo rele Odilo, li rele nou. Kounye a li di, li tande yon nouvèl k ap kouri di pitan nou ap mande pou nou. Ok. Kounye a li menm tou gentan vin rive kote li kenbe. Kounye a lè voye rele nou epi mele. Vwala, e mesye sa ou di ki te kenbe l la, kòman l fè konnen se pitit nou li ye pandan ke l te konnen l te mouri? Vwazinay nou te ye. Ok. Li te konnen li. Men, lè l te di w li te kenbe pitit ou a, kòman w te santi sa pandan ke w konnen se yon moun ke ou antere, fineray fèt, vizit fèt? Kòman w te konprann sa? Kounye a nou tout leve kouri lè nou rive men li. Kon li parèt, li wè men manman. Kon li parèt, li wè men mwen menm ki bòpè, li wè men grann nan. Kounye a lè nou parèt, men grann li di men grann nan, men grann nan, men grann nan. Apre sa nou tou wè se. Men èske lè l te vini, te wè ou menm se bòpè l? Wi. Men kòman w fè konprann se li menm, pandan ke yon moun gen 9, 4 an de sela depi l mouri, apre li revni, apre 4 an, li te mouri a laj de 9 an, kòman w fè konnen se li menm? Kounye a, nan fanmi nan, nan machay kanpay, lè fini asanblay, lè fini lè li te malad la, li te gen de ti blesi bò a, konsa yo parèt tou nwè. Ok. Se sa k fè w wè se li menm. Wi, nou remake se li, se li menm. Men, e nan ki legliz ke w te chante, ki pastè ki te? Pastè Alfred. Pastè Alfred. Li te tere Fontenn. E vre? Men pandan ou di li, pandan nonb de tan sa fè lakay ou a, ki pwoblèm ke l ban nou, kisa w remake lakay li? Èske pa gen moun ki konn vin reklame, di se pou yo li ye? Non, li pa gen sa menm. Apre sa pwoblèm li ban nou pwoblèm grangou a, manje anpil non pa bon, epi n ap chache yon ti èd pou li. E vre? Men, e pandan l te vini an, ki kote w t al avè l lè w te rijwenn li an? Nou te avè l nan legliz Fontenn, apre sa devan pè a. Èske w pa t fè lòt demach aprè legliz la ke w t al avè l? Lòt demach? Bon, demach nou fè, sa vle di yo toujou di w lè yo vini konsa, ou toujou ka fè ti jwèt, men nou li prèske nou pa fèmen paske bòkò a mouri, se madanm nan ki mete yo deyò. Apre sa, n al nan legliz la ake, apre sa pè a travay ake, apre sa sèlman. Ok. Men pandan l te vini an, li te pale avèk nou nòmal, men li te di nou de pawòl, kisa l t ap fè kote l te ye an, ki sanm daktivite l t ap fè, tou sa. Li di bon, li te konn ay vann patat tou moun. Li te konn ay vann bagay sa yo. Men li di se Dalegrè li te ye lakay bòkò a. Men pandan jounen jodi a ou di se yon moun ki te mouri aprè yon nonm de ane ke li revni, men kòman l fè rive nan eta sa? Èske l te vini a vant li gwo, yon maladi ke li genyen oubyen se ansent li ansent? Moun yo ki ansent li. Lè w pale. Jèn gason ki ansent. Vwala, lè w pale de moun yo. Wi, kòm nou pa konnen pou nou ta di moun nan, nou di moun yo. Moun yo ki ansent li. Li paske nou pa konnen pou nou ta di moun nan. Men kòm yon moun konnen jan de moun sa yo lè yo retounen lakay yo, se moun ki toujou gen anpil siveyans sou yo, kòman l fè rive sòti pou yon jenn gason ka rive fè l yon ak konsa? Bon, sa vle di nou pa twò fin jennen non. Paske se madanm nan ki mete yo deyò kòmsi se yon moun nou wè bòkò a pa sou li, sa vle di lè l nan dlo, li fè ti pwonmennen nan vwazinay, men li pa fè gran soti pati non, men li fè ti pwonmennen nan vwazinay. Vwala, men èske li menm li pa esplike kòman l fè rive konsa? Èske li pa di kiyès ki fè l sa, tou sa? Non, li pa di nou. Menm si li te ka di nou, moun nou pa konnen, paske pawòl la pa te. Ok. Èske li te gen pitit deja? Li te gen timoun. Bon, lè vini ti detay. Lè l t ap vini an, li te gen nèg. Ti detay. Lè nou marye, li te toujou te gen pitit. Men li pa t vin ak pitit. Ah, li gen yon timoun, li pa vini avè l? Li pa vin ak li, men ti detay te louvri an jan moun ki fè pitit vrèman. Sa di montre li te fè pitit kote li te ye a. Men, pandan ou menm se bòpè l, kòman w santi w jounen jodi an la, lè w wè l te vini, èske w pa t gen yon krentif pou li menm, èske w te santi w alèz pandan w te rejwenn pitit madanm ou? Bon, m te byen vire tounen paske nou te abitye, timoun nan la li te ye, te byen vire tounen, lè fini lè li te malad la, de bò kote l la, e te malad li te kouche an, jan sa tant te manje toulede bò, lè w gade epi men toulede parèt tou tou nwè. Ok. Si jounen jodi an la, ou pa ta rive jwenn papa timoun sa, kisa, kòman w ap konprann sa, kisa w ap fè? Papa timoun m p ap janm jwenn li paske li te deja lakay la, m pa t janm jwenn li. Li vin mouri, m pa janm jwenn li, li pa mande, Papa timoun, papa timoun ki nan vant li an. Papa timoun ki nan vant li an. Si w pa janm jwenn li. Si m ta vin jwenn li? Si ou pa janm jwenn papa timoun nan, epi ou rive nan moman difisil ke w pa ka ede l. Men pou jwenn li, m p ap jwenn li. Paske lè nou woule pou nou ta konnen si nou ta jwenn yon moun ta di kilè li pa gen sa menm. Se ke lè w mande, li di dizyèz, men yo vle bout fri. Sa ki se vrè bouch la. Men èske te gen avan ke l te rive vant li gwo la, èske te gen jèn gason zòn nan te konn ap andyoze l, jan yo konn di an, k ap panike l an prezans ou, ke w konn ap swiv sa? Non. M pa swiv sa, m pa wè sa.